Nan videyo sa, nou pral wè tag, de tag la. De tag ki trè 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 enpòtan. Nou pral wè kòman pou n ensere videyo, ok? Kòman pou n ensere videyo nan sit wèb nou e kòman pou n ensere odyo nan sit wèb nou, ok? Sa ka rive ke w gen yon website ke w ap fè, ou bezwen entegre jan de fichye medya sa yo nan website la, keseswa se odyo oubyen imaj, ok? Yo trè senp pou fè l nan HTML, ok? N ap montre w sèlman kòman pou fè l nan HTML, rès yo tankou kòman pou fè l bèl, pou stile l, bagay sa yo, se nan pwochen seri a k ap gen rapò avèk CSS, ok? K ap purement CSS, k ap montre w kòman pou fè, pou bay tèks yo koulè, menm jan w ap gade jan Google bèl la, ou konprann? Tout sa yo, ok, jan w wè sa byen estriktire la, tout sa se CSS ki fè yo, ok? Men nan sa la, n ap rete strikteman sou HTML, nou pral montre kòman pou ensere videyo avèk odyo, ok? Kisa ke n ap fè kòm dabitid, n ap kreye yon fich, yon dokiman HTML. Eskize, padon. N ap rele li videyo, videyo e odyo, ok? Videyo e odyo. Epi n ap ba l nimewo li menm nan se 09 underscore videyo e odyo pwen HTML, ok? Epi nou pral la, n ap fè boilerplate nou. La ankò, n ap make videyo e odyo. Ok? Epi n ap save, n ap ouvri li avèk live server kòm dabitid. Ok, vwala. Donk, n ap kòmanse dirèkteman avèk odyo a, ok, ki bokou pli senp, ok. Pou nou ensere yon odyo nan paj wèb, li trè, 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 trè senp. Ou itilize tag ki rele tag odyo a. Ou ouvri tag ou, epi ou fè audio, epi ou fèmen l, ok, li tou fèmen la pou ou. Epi anndan sa la, ou pral gen sa yo rele yon source, ok, ou pral gen sa yo rele yon source avèk yon control. Sa yo rele yo atribi, ok? Sa yo rele yo atribi. Vwala. Men kisa, pandan m nan sa tou, m ap tou pwofite di nou kisa ki atribi. Atribi a, se tout sa w mete anndan tag la la. Men yo sa yo ke nou pral mete la. Yo rele sa yo des attributs. Tankou la, premye bagay ke n ap bezwen nan audio a, n ap bezwen source li. Ok? Men source la, anvan ke nou menm nou fè source la, konn sa n ap fè? Nou genyen 2, nou gen, w ap gade la, w ap wè nou genyen 2 sa yo la, yon audio avèk yon video, ok? Ke nou pral fè pratik ansanm avè l, ok? Sa n ap fè, n ap kopye sa, n ap kopye sa, konsa. Epi, n ap antre anndan Visual Studio Code. E pa Visual Studio Code, n ap antre anndan folder a, sa se folder ke n ap travay ladan l lan, HTML de A a Z, nou ouvri l, fè double klik sou li. Epi anndan l, n ap kreye yon folder ki rele media, paske se fichye media yo, pa vre? Fichye media yo ye. Epi anndan l, n ap paste 2 sa yo, n ap kopye, nou paste yo la. Epi nou tounen ankò nan Visual Studio Code, tout la pou nou deja. Si n al gade la, n ap wè n gen yon folder ki rele media, epi n gen 2 audio sa yo ladan l, ok? Kounya la, nou pral ale nan path kote li a, n ap fè pwen, forward slash, epi l ap voye n dirèkteman, attends un peu, forward slash, epi media, ok? Vwala, epi n ap chwazi audio a. N ap save li. Men n ap remake ke lè n save li, nou pa wè anyen. Nou pa wè anyen, sa k fè sa, se paske audio a se pa yon bagay ki vizib ke l ye. Li envizib. Sèl jan, sèl fason ou ka detekte yon audio, kòman ou kapab detekte l, se lè w tande l, pa vre? Enben, pou w ka gen kote, konn jwenn kote li ye, pou w kapab manipile li, ou oblije mete sa yo rele yon atribi ki rele control, controls. Ok? Konsa, controls. Ok? Epi lè w save li, w ap wè tout sa yo parèt. Donk, tout sa yo, se sa k pèmèt ou kontwole mizik la. Ou gen bouton pou play li a, ou gen volim, ou gen kote pou avanse li, ou gen volim la, ou gen yo ba w opsyon pou download tout bagay. Ok, nou pral play video a la pou tande. Ok, donk sa, sa se video, sa se audio a. Sa se kòman ou kapab ensere yon audio nan, avèk HTML nan sit wèb ou. Kounye a nou prale dirèkteman pou videyo. Ok, videyo. Videyo a trè senp tou, ok. Premyèman, w ap gen yon tag toujou ki se tag videyo. Videyo. Ok. Anndan li, kisa w ap gen? W ap gen yon source, source. Epi w prale toujou, w prale nan media. Epi w ap pran videyo, seleksyone videyo a la. Epi w save. Kisa w wè la? Ou remake ke videyo a parèt gwo, li pran tout paj la nèt pou li, bagay sa yo. Ok. Meyè fason pou fè sa, se avèk CSS, sa ap pèmèt ou gen plis libète pou fè sa w vle avèk videyo a. Men piske nou p ap fè CSS kounye a, n ap sèlman ba l yon lajè la. Nou kapab fè sa avèk HTML, nou ba l yon lajè la ki se width. N ap ba l yon lajè de 400 piksèl. Ok? Ok? Epi men vwala, 400 piksèl. Mete PX sa dèyè l, piksèl. Ok? Sa ap pèmèt ke kòmsi videyo a pi piti, n ap gade la, l pi piti. Ok? Men toujou lè n ap gade, menm si nou refresh la, nou pa janm wè kote pou nou play videyo a menm. Ankò, kisa ke n ap fè? Devine? N ap mete atribi control la ankò. Controls. Ok? Sa ap pèmèt ke w jwenn pati pou play, avanse, volume, tout bagay. Lè m save, mwen genyen la, nou wè la, mwen gen play, mwen gen volume, mwen gen tout opsyon sa yo, m ka ouvri l laj tou sou ekran m, tout bagay, ok? Men nan kounya la, m kapab play videyo a tou. Si w abitye sou chanèl la, m ap di bon retou. Sa se premye. E si se Sa se premye videyo nan playlist aprann HTML de A a Z mwen an. Ok. Gon lòt ti bagay ankò ke n ap bezwen ankò. Kisa li nou konn abitye wè sitou nan videyo YouTube yo, sa lè w ap wè ke anvan w play videyo a, ou wè kòmsi gon preview bò nan videyo a, e tankou yon sòt de imaj. Yo rele sa an anglè thumbnail. Ok, sa se bon non an, thumbnail. Kijan w fè thumbnail la li menm? Ok, thumbnail la se kòmsi yon sòt de foto yo mete sou videyo a k ap pèmèt kòmsi pou l atire moun nan. Èske w konprann sa m ap di w la? Ok, kijan w fè sa? Ou fè sa avèk yon atribi ke yo rele poster. Poster, ok, poster. Epi anndan poster a ou pral bay path kote w ap pran imaj la, ou fè forward slash, epi w ale nan folder imaj, epi nou ale dirèkteman, nou pran la, n ap pran sa. M kwè se yon moun ki avèk yon keyboard, lè w save li, li ba w òdinatè sa la, ok. Men, nou kapab chwazi yon lòt toujou la, pou m montre w toujou, nou kapab chwazi yon lòt la. IMG, imaj, epi nou save. Wè li sa, sa fè sans, ok? Se kode n ap kode, ok? Yon moun ka avèk yon keyboard. Donk sa, yo rele sa thumbnail. Ok? Si lè m play li, ou wè li ale, ok? Yo rele sa thumbnail, ok? Aprè lè m refresh li, sa se thumbnail la ki parèt, ok? Lè m play, si w abitye sou chanèl deja, m ap di bon retou. Sa pèmèt ke kòmsi, si tout fwa ke, pase pa defo li pran thumbnail, men thumbnail la gen dwa manke bèl, donk li pi bon lè w mete pwòp thumbnail pa w, custom thumbnail, sa vle di yon pwòp thumbnail pa w, ou konprann, ki se yon poster ke w mete sou foto a, dizon sou videyo a k ap pèmèt ke ki plis atire moun nan kèlkonk, pou fè l parèt pi bèl tou, ok. Donk se sa ke nou gen pou nou te gen pou nou wè nan videyo sa. Donk se trè senp, se yon videyo ki trè, ki te pa long, e ki genyen yon leson ladan l ki trè kout, ki trè fasil e ki enpòtan anpil, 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 anpil. Ok? Donk, pwofite fè pratik nou toujou. Sa m ap toujou di nou, pa dekouraje fè pratik. Sipò ke m ap tann nan men n sèlman, pataje link chanèl la. Lè w fin gade yon videyo, pataje lyen an ba yon lòt zanmi w, ankouraje l abone sou chanèl la, like videyo a, ou konprann, pou nou sipòte chanèl la, ok? Nou wè la, se yon chanèl ke m mete sou pye. N ap wè ke la, si n ap fè rechèch la, n ap wè ke chanèl mwen aktyèlman la, kòm chanèl k ap fè videyo pou devlopè, sou, dizon, sou YouTube, n ap wè ke m fè pati de ra moun ki pran tan pou esplike tout bagay byen, ki gen kalite videyo l byen fèt, donk pou ap fasilite tout moun, ok? W ap wè tout videyo m a 1080, 720, donk sa vle di la, ou gen kalite videyo ki trè, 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 trè nice, sa ap pèmèt ou byen wè tout sa w ap fè, m byen esplike, e answit tou kontni ke m bay se kontni ki ajou, e m ap kontinye, kontinye mete kontni, ok? Donk, branche avè mwen, abone chanèl la, like paj, dizon like videyo a, e pataje lyen, e aktive klòch la tou, ok? M ap remèsye nou tout, m ap remèsye nou tout, soti de premye, premye, premye abone chanèl la, jiska moun ki abone chanèl la, apati de minit ke m ap pale la. M ap remèsye nou tout, nou tout nèt. E m ap remèsye nou presizeman pou tan ke nou te pran pou nou gade ansanm avè m travay ansanm avè m sou seri HTML la, dakò? E mwen rete kwè ke nou te aprann yon pakèt, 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 pakèt bagay. Se sa tou k ap ban m kouraj pou m kontinye toujou pou m al, pou m antre dirèkteman nan seri CSS la. M ap di nou, kenbe la ansanm avè m, kontinye sipòte chanèl la, ok? Se te yon plezi, ok, pou m te prezante nou seri HTML sa, dakò? Donk, sa ke m pral fè dirèkteman la, se ke kounye a, nan anviwon 2 a 3 jou ankò, n ap kòmanse wè videyo, ok, epizòd nan seri CSS la, ok? M ap di nou mèsi, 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 mèsi. Kontinye sipòte chanèl la. N ap wè nan seri CSS la. Dakò? Mèsi.